Dimanch lan m soti m al kay yon zanmi m, lè m rive, m wè l ap blende fèy papay la. Se mwen menm ki kiryez, epi m poze l kesyon, m di, o o, nou menm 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 kounye a nou pa kite anyen pèdi ditou. Kounye a pou w ap blende fèy papay pou w bwè, se lè a l ap di m, pitit si w te konnen, olye w bwè ji papay la, prefere w te bwè ji fèy papay la. Se lè sa l kòmanse esplike m ki valè byenfè fèy papay la li menm li gen ladan l, li pi bon ke ou te bwè ji papay la. Si w se yon moun ki gen kansè tete, ou gen kansè nan kòl matris ou, ou gen kansè nan vant ou, kèlkenonswa prevansyon w vle fè a, li ap ede w, li vrèman efikas, li vrèman bon. Men konnen, depi nou wè papay, nou wè ji papay, nou wè savon papay, e nou wè krèm pou papay. Pa vre? Ebyen, jodi a m vin di w konsa, se pa sèlman grenn papay la ki bon ansanm avèk papay la, men fèy la li menm li bon tou. Nou kapab remake fèy mwen yo yon ti jan lèd paske nou te nan peryòd fredi, tout fèy yo fin seche. Se sa m jwenn, epi mwen pran l pou m al fè ji sa ki tèlman bon, ki tèlman efikas. M garanti w, si w pa gen papay bò kote w rete a, chèche kote ou jwenn yon papay achte, plante papay la. Plante l paske ou p ap regrèt. Kèlkenonswa ou gen asid, ou toujou gen ilsè destoma, li ap ede w. Kèlkenonswa maladi ou genyen an, l ap lave san w, l ap rale maladi sa jete, l ap netwaye w pou jan ke li bon, li efikas. La ou kapab remake mwen ap lave fèy papay mwen an, m rache l an peti mòso. M ap esplike w kòman pou bwè l e kòman pou prepare l. W ap sèlman pran li, yon fèy papay, si li laj, si l pa gwo e piti li ye, w ap pran 2. W ap lave l byen lave, retire tout pousyè, byen ijyenize li. Apre sa, w ap mete li nan blendè. W ap bezwen yon ti dlo kèd. Ou pa fè l ansanm avèk dlo frèt non. Nou kapab remake, mwen genyen dlo kèd nan dife an. E konsa m ap tou pwofite salye moun Brezil, Chili, Sendomeng, Ayiti ki toujou pran ti tan pou pataje, kòmante videyo an. Si w gen yon granmoun lakay ou, ou gen timoun lakay ou, ou menm pou tèt ou, m garanti w fè ji sa, ou p ap regrèt. Sante w ap di w mèsi, kò a ap di w mèsi paske ou fè prekosyon olye pou al depanse yon pakèt kòb pi devan. Gen anpil nan nou ki nan inyorans, nou pa bay sa enpòtans, nou pa bay remèd natirèl enpòtans. Si m te nou menm, mwen t ap chanje sa, paske fòk nou pa bliye nan tan lontan, granmoun yo se te nou yo te konn itilize. Ou kapab remake mwen pran dlo mwen an, dlo kèd la, epi mwen mete li nan blendè a, m ap blende fèy papay la. Dakò mes chéris? Mwen toujou di nou sa, nou p ap bezwen lajan, gade yon remèd ki si efikas ke sa, ou prefere ale nan famasi al achte yon konprime byen chè, ebyen m garanti w fè sa pito olye pou w ap plede depanse kòb ou pi devan oubyen ou vin ap soufri, se lè sa ou pral di si m te konnen. Dakò mes chéris? Lè m fin blende l, mwen pran yon paswa epi yon po m ap koule l, w ap retire ma epi pou w kapab bwè ji an. Berline, èske fòk mwen mete sik ladann, èske fòk mwen mete myèl? Non, w ap sèlman blende l, epi w ap bwè li konsa. Pa bwè l tou cho a non, ou kapab bwè li yon fason ke bouch ou kapab sipòte l. W ap fè sa, w ap fè ji sa ajen 2 fwa nan semèn nan. M garanti w w ap jwenn rezilta si ke ou poko malad. Men si ou deja genyen kansè, ou deja malad, w ap fè ji sa chak maten, w ap bwè li ajen, w ap bwè yon tas byen plen san sik. Si w se yon moun ki soufri maladi dyabèt, m garanti w l ap ede w anpil, l ap lave san w, l ap retire sik la nan san w. Dakò mes chéris, se te videyo sa mwen pote pou nou, se te zanmi nou Berline. Ou konnen mwen toujou la pou m pote bon astis, bon resèt pou nou. Nou p ap regrèt abòne ansanm avèk chèn nan. Bizou. Bye!